Ok, bon, m kòmanse rekòde li. Bon, ou di m, retounen ankò paske m fèk kòmanse rekòd la. Ou di m ke lè w wè peyi a cho konsa, se... Lè peyi a konsa, w ap wè se lè sa plis touris antre isit ann Ayiti. Men lè sa nèg yo pa antre pou yo vin fè touris, anpil ladan yo antre kòmsi se de touris seksyèl, se de touris ki trè mechan. Touris sa yo, yo antre, se timoun yo vin pran isit ann Ayiti pou yo vwayaje avè yo. Se moun ki nan biznis, e biznis ògàn. Kote y ap vin pran timoun sa yo e yo toujou an kolaborasyon avèk òfelina isit ann Ayiti yo. Se menm moun sa yo kòmsi ki bay òfelina lajan ann Ayiti pou ranmase timoun nan lari. Timoun sa yo gen dwa tande yo di w, e timoun nan malad, li gen yon pwoblèm, yo bezwen vwayaje avè l, yo pral fè l operasyon, yo pral bagay. Lè sa, e timoun sa yo, se ògàn yo yo pral pran, yo pral pran ren yo, yo pral pran fwa yo, yo pral pran sa yo bezwen nan yo a pou y al vann bay moun ki gen lajan, ki gen pwoblèm. Yo pral vann pati nan timoun sa yo trè chè. Kidonk, kominote ayisyèn nan sipoze konnen ke a chak fwa gen jan de pwoblèm sa yo isit ann Ayiti, toujou gen de, yo rele yo an fransè, des trafiquants d'organes. E se plis nan peyi nwa yo yo vin fè sa. Pa egzanp, moun nan gen pwoblèm, li gen pwoblèm nan ren, li gen kansè nan ren, l antre, yo antre isit ann Ayiti, fè aranjman, yo pran jan de timoun sa yo, yo konn antre Sendomeng avè yo, y al opere yo, pou yo pran pati nan kò timoun sa pou y al itilize. Eben, Doktè Louvens, m ka di w, m konnen sa pase Ozetazini, kote yo di w pou mete nan lisans ou, si w ta renmen done ògàn ou. Yo toujou mande w sa depi w al fè lisans, se sa yo mande w. Si ke ou mete ou vle done ògàn ou, gen de fwa moun nan mouri pa yon frik aksidan. Nou rele sa kòmsi yon aksidan sipriz. Moun nan jis rete konsa l ap kondwi, e fini gen yon lòt machin ki rantre sou li ki touye l, oubyen moun nan yo bay yon bal, avan yè yo sot bay yon dam nwa yon bal nan tèt, pandan ke l ap al mennen pitit li lekòl, nan daycare, eskize m, nan daycare. Kounye a la, yo tire manmzèl nan tèt, yo pa konnen kote bal lan soti, ok? Epi kounye a, pandan mari l vin pale de sa, mari an di konsa, oh, se yon dam ki te vrèman renmen bay moun, tout sa l genyen, li toujou ap bay moun, menm, e menm osi, se yon ògàn donan ke manmzèl ye. La pou la, avan l te di sa, m te gentan konnen se, depi w wè di w se yon aksidan ki pa nòmal konsa, kòmsi yo jis wè moun nan mouri, m konnen se ògàn li yo te tire l pou li. Ou konprann sa m di w lan? So, se sa fè lè w wè moun y ap mete, oh, m ta renmen done ògàn mwen, yo nan lisans yo, sa vle di la se lanmò a yo menm ke yo sinye. Ou konprann? Ya, paske se sa lè w wè gen tout M pa t konn. Lè w wè gen jan sa rive, se travay sa malfektè yo pwofite fè. Se antre pran timoun nan òfelina, vwayaje avèk yo, retire ògàn yo. Mezanmi, sa fè m sezi wi. Ebyen se sa k fè mesye sa sot voye yon videyo di ke yo vòlè yon bis ki gen timoun ladan l lan. Ah wi, kidonk se travay sa yo toujou fè. Mwen menm, m gen pwòp, m gen yon fanmi mwen ki viktim de sa. Kote e mizè ki sa l fè moun yo, mizè a fè moun yo kòmsi tout òf yon moun fè yo, yo panse se yon bon òf, yo kache sa avèk fanmi yo. Li te gen yon mennaj ki te gen yon pwoblèm, malgre sa, mennaj sa mouri tou. Misye te gen yon pwoblèm ren Etazini, li rantre Sendomeng, li fè fi a vin jwenn li Sendomeng. Lè l rive Sendomeng, yo aranje avèk doktè a. Kounye a, doktè a di li, e kòm w ap okipe yon malad, mesye a malad, fò n tcheke w tou pou n wè si w pa malad. Kounye a, yo tcheke li bagay, yo di, o, nou wè w gen yon kis k ap devlope, fòk nou retire l. Ou gen pwoblèm kis, son pwoblèm. Kounye a, dam nan byen kontan, l pral opere gratis, li pral bagay. Yo etire yon ren l pou yo mete nan pa mesye a. Youn nan ren l, yo etire. Se tou dènyèman, li vin ap viv. Se tou dènyèman, li vin ap viv avèk yon bann pwoblèm, bann konplikasyon. Kote l wè l fè plizyè alèji bagay, kounye a lè al tcheke, yo wè l ap viv avèk yon sèl ren. Kidonk li te fè yon entèvansyon kote yo te anlve youn nan ren l yo. Mezanmi, bon, sa se on bagay ki grav, paske sa grav anpil. Paske, ou wè, Bib lan di pèp la mouri paske yo pa gen konesans. Men, m pa ka konprann sa, non. M pa ka konprann. Men, gen yon gwo pwogram la m tande yo pral fè, m tande te gon vwa k te pase avan yè tou, kote yo di ke yo pral pote medsen pou ryen an Ayiti. Yo pral ba yo medsen pou ryen. E m konnen medsen sa yo se vye piki pou yo ka ba yo maladi ke li ye. Te gen yon dam ki t ap pale de sa. Sa, m konnen se sèl Ozetazini yo t ap vòlè ògàn yo, men m pa t sispèk ke yo t ap vòlè ògàn konsa an Ayiti osi. Bon, Frè Lovens, bagay lan grav. Pèp lan ap mouri paske yo pa gen konesans, jan ke Bib lan di nou an. E m konnen se medsen natirèl ou fè. Si moun Ayiti ta bezwen pran kontak ou, kisa pou yo, kòman yo fè jwenn ou pou yo pran kontak avèk ou? Yon moun ki vle pran kontak mwen, li kapab ekri m pa email. Email mwen se J, lèt J, D, D a se toujou lèt D, JD, Lovence, L-O-V-E-N-C-E, epi a komèsyal gmail.com. Yo kapab kontakte m pa WhatsApp tou, nan nimewo 34 29 34 29 19 89. Bon, Doktè Lovens, mwen remèsye w anpil, anpil, anpil. M pral mete sa nan, m te gentan rekòde sa, mèsi pou paske ou aksepte m rekòde l. M pral mete l sou ti gwoup, yon piti ti gwoup m fèk ap devlope la. M ta renmen tout moun ki tande l yo pataje li, paske enfòmasyon sa vrèman enpòtan pou nou fèt atansyon lè nou kite timoun nou ay nan òfelen, pou nou fèt atansyon lè nou wè moun blanch yo ap vin pote vye piki sou nou, piki sou bèt nou. Moun sa yo se pa zanmi nou ye, se lènmi nou yo ye. Yon sèl objektif ke yo genyen, se pou yo detwi pèp lan nèt. Se sa fè ke yo toujou ap meprize Ayisyen nenpòt kote yo ye. Mwen menm se New York mwen ye nan dyaspora, men m konnen soufrans lan. E m wè li, m wè kòman peyi ap soufri. Men se pou nou ouvri je nou mesye, mezanmi, mesye dam, pa bay timoun nou nan nenpòt moun, pa kite nenpòt blanch rantre nan peyi an vin pran timoun yo nan men nou. E gen defwa, lè w wè yo pran lajan isi, Frè Lovens, yo wè, lè w wè y ap rasanble lajan, yo ka rasanble 5000 dola, nan 5000 dola sa, yo sèlman depanse 3 oubyen 4000 dola pou timoun yo an Ayiti. Rès lan se nan pòch yo yo mete l. So, sispann bay pitit ou avèk moun sa yo ki pa bon. Moun yo pa bon. E milat sa yo tou yo pa bon pou peyi an. Ebyen, mèsi anpil, Doktè Lovens. Mèsi pou enfòmasyon an. E m pa t konnen si te sèl, m konnen se sèl isi l te pase, men mèsi anpil.